bonswa, depandamman de lè nou pral gade videyo sa a. Pa bliye ou sou chanèl Savoir Plus 20. Jodi a nou pote yon egzèsis pou ou k ap pèmèt ou mye konprann vèb regilye tèmine an AR yo. Li toujou enpòtan, chak fwa w fin fè yon teyori, pou w fè yon pratik ladan l. Pratik la, l ap pèmèt ou konprann teyori a byen. Ok? Nan videyo pase a, nou te pote pou ou kòman ou kapab konjige yon vèb regilye tèmine an AR au présent de l'indicatif et au passé composé de l'indicatif. Nou te montre w kisa ki yon vèb, nou te pale de klasifikasyon vèb yo, nou te pale fòm vèb yo. Ladan ou te jwenn kòman ou kapab jwenn radikal vèb yo. Ebyen, ou menm ki pa t ko gade videyo a, m ap kite link li nan deskripsyon videyo sa a pou ou. Pou w al nan deskripsyon videyo a, ou prale bò kot tit videyo a, Ou pral klike sou ti triyang tèt anba a epi ou prale dirèkteman nan deskripsyon videyo a. Ok, n ap kòmanse avèk egzèsis la. Complete com o presente do indicativo dos verbos indicados entre parênteses. Yo di nou konplete avèk prezan de lendikatif vèb yo ki endike ant parantèz yo. Tout parantèz yo se ak vèb sa a yo nou pral sèvi. Ok? Nimewo 1. A Rita e o João moram na mesma casa. Vèb ki ant parantèz la se morar. Nou genyen vèb morar siyifi abite, viv. Ebyen, Rita ak Jan abite nan menm kay oubyen viv nan menm kay. Nou genyen vèb morar, nou pral mete l o prezan de lendikatif. Nou te montre w kòman pou konjige tout vèb regilye tèmine an AR yo. Oke? Mentenan, nou bezwen konnen sijè, kòman sijè vèb la ye. Nou genyen a Rita e o João. Depi vèb la genyen de sijè, ou dwe mete l o pliryèl. Nou genyen Rita, twazyèm pèsòn sengilye, João, twazyèm pèsòn di sengilye. De twazyèm pèsòn sengilye sa a pral ban mwen yon twazyèm pèsòn di pliryèl. Vèb la dwe ekri a la twazyèm pèsòn di pliryèl. Ebyen, pou nou mete vèb sa a la twazyèm pèsòn di pliryèl, n ap pran radikal vèb la plis ão. N ap di, A Rita e o João moram. Na mesma casa. Nimewo 2. Nós cantamos todos os dias num coro. Nou gen vèb cantar ki siyifi chante. Todos os dias, chak jou. Ebyen, nou chante chak jou nan koral. Nou genyen sijè vèb la ki se nós, premyè pèsòn di pliryèl, vèb la dwe ekri a la premyè pèsòn di pliryèl. Mentenan, pou nou ekri vèb sa a la premyè pèsòn di pliryèl, n ap pran radikal vèb la plis amos. N ap di, Nós cantamos. Ok? Nós cantamos todos os dias num coro. 3. O meu pai trabalha muito. Nou gen vèb trabalhar, siyifi travay an fransè, travay an kreyòl. Muito, anpil. Ebyen, o meu pai, papa m, ebyen yo di papa m travay anpil. Ebyen kounye a, nou gen vèb trabalhar la, nou pral mete l o prezan de lendikatif. Sijè a se o meu pai. Si m t ap klase pai nan yon pèsòn, mwen ta klase l nan twazyèm pèsòn di sengilye. Ebyen, Mentnan, mwen genyen sijè m ki se twazyèm pèsòn di sengilyè, vèb la dwe ekri a la twazyèm pèsòn di sengilyè. Ebyen, pou nou konjige vèb trabalhar o prezan de lendikatif a la twazyèm pèsòn di sengilyè, n ap jis pran radikal vèb la epi n ap ajoute a sou li. N ap di, O meu pai trabalha. O meu pai trabalha muito. 4. Eu e o João conversar sobre jogo de futebol. Mwen menm ak Jan pale sou jwèt foutbòl la. Wè, conversar siyifi pale. Oke? Mwen menm ak Jan pale sou jwèt foutbòl la. Oke? Nou genyen vèb conversar, nou pral mete l o prezan de lendikatif. Mentenan, nou pral gade sijè vèb la. Nou genyen eu, se yon premye sijè, João, dezyèm sijè. Mentenan, yo te toujou di nou ke depi yon vèb genyen de sijè, de pèsòn diferan, vèb la pral akòde avèk pèsòn ki genyen priyorite a. Sa vle di pèsòn ki genyen, ki vini avan an. Nou genyen eu, ki se premye pèsòn sengilye, João, ki se twazyèm pèsòn di sengilye, ebyen, premyè pèsòn di sengilye sa a plis twazyèm pèsòn di sengilye sa a pral ban mwen yon premyè pèsòn di pliryèl. Vèb la dwe ekri a la premyè pèsòn di pliryèl. Ebyen, pou nou konjige vèb sa a, pou nou ekri l a la premyè pèsòn di pliryèl, n ap jis pran radikal vèb la epi n ap ajoute amos. N ap di, Eu e João conversamos. Wè? Eu e o João conversamos sobre o jogo de futebol. 5. Você dançar muito bem. Nou gen vèb dançar siyifi danse. Ebyen, li di konsa, ou danse trè byen. Ok? Mentnan, nou genyen sijè vèb la ki se você. Dezyèm pèsòn di sengilye. Vèb la dwe ekri a la dezyèm pèsòn di sengilye. Ebyen, pou nou ekri vèb dançar a la dezyèm pèsòn di sengilye, n ap jis pran radikal dançar epi n ap ajoute a sou li. N ap di, você dança. Você dança muito bem. Ok? 6. Vocês passar bastante tempo estudando. Nou genyen vèb passar ki sinyifi pase, bastante sinyifi anpil. Ebyen, vocês ki sinyifi nou, men nou sa a, mwen pa ladan l. Ebyen, nou pase anpil tan ap etidye. Nou genyen sijè a ki se vocês, dezyèm pèsòn di pliryèl. Ebyen, vèb la dwe ekri a la dezyèm pèsòn di pliryèl. Men nou konnen, lè n ap ekri ni vocês, ni eles, ni elas, tout twa pèsòn sa yo genyen menm tèminezon. Oke? Genyen menm tèminezon. N ap di, ebyen, n ap di, vocês passam. Vocês passam bastante tempo estudando. 7. Eu pensar muito nesses problemas. Mwen panse, wè, vèb pensar siyifi panse. Mwen panse anpil de pwoblèm sa yo. Wè? Ok, nou gen vèb pensar, nou pral ekri l o prezan de lendikatif. Mentenan nou bezwen konnen sijè a. Sijè a se eu. Eu, premyè pèsòn sengilye, vèb la dwe ekri a la premyè pèsòn di sengilye. Ebyen, pou nou ekri vèb pensar a la premyè pèsòn di sengilye, n ap pran radikal vèb la epi n ap ajoute o. N ap di eu penso. Eu penso muito nesses problemas. 8. Ele falar muito ao telefone. Ebyen, vèb falar siyifi pale. Muito siyifi anpil. Telefone siyifi telefòn. Ebyen, li pale anpil nan telefòn. Nou gen vèb falar, nou pral ekri l o prezan de lendikatif. Mentenan nou bezwen konnen sijè a. Sijè a se ele. Ele, twazyèm pèsòn sengilye. Mentenan vèb la dwe ekri a la twazyèm pèsòn di sengilye. Pou nou ekri vèb la a la twazyèm pèsòn di sengilye, n ap pran radikal vèb la epi n ap ajoute a. N ap di ele fala. Ele fala muito ao telefone. 9. Vocês arrumar a mesa para o jantar. Arrumar, vèb arrumar siyifi ranje. Mesa siyifi tab. Jantar siyifi dine. Manje sware a. Ok? N ap di, sa vle di, nou ranje tab la pou dine a. Ok? Nou pral pran vèb arrumar, n ap konjige l o prezan de lendikatif. Mentenan nou bezwen konnen sijè a. Sijè a se vocês, m deja di nou, dezyèm pèsòn di pliryèl. Ok? Vèb la dwe ekri a la dezyèm pèsòn di pliryèl. Pa bliye, m deja di nou ankò, vocês, eles, elas, yo genyen menm tèminezon. Ebyen, pou m ekri l a la dezyèm pèsòn di pliryèl, m ap pran radikal vèb la, epi m ap ajoute ão. N ap di, vocês arrumam. Arrumam a mesa para o jantar. 10. Ele gosta muito de abacate. Wè? Nou gen vèb gostar ki siyifi enmen. Aimer an fransè. Ok? Nou genyen abacate, siyifi zaboka. Enben, n ap di, li renmen, li vrèman renmen zaboka. Wè? Li vrèman renmen zaboka. Nou genyen vèb gostar, nou pral mete l o prezan de lendikatif. Ebyen, pou nou mete vèb sa o prezan de lendikatif, an nou gade sijè a avan, nou genyen ele. Ele, ki se twazyèm pèsòn di sengilye, vèb la dwe ekri a la twazyèm pèsòn di sengilye. Ebyen, nou gen vèb gostar, pou nou konjige vèb sa a o prezan de lendikatif, a la twazyèm pèsòn di sengilye, n ap pran radikal la epi n ap ajoute a. N ap di ele gosta. Ele gosta muito de abacate. Li vrèman renmen zaboka. 11. Eu, o Wesley e o João falar inglês. Nou genyen vèb falar siyifi pale an kreyòl, parler en français. Mwen menm, Wesley e Jean pale anglè. Ok? Ebyen, pa bliye yon vèb ki genyen plizyè sijè de diferan pèsòn s'accorde avec la personne qui a donc la priorité. Ebyen, vèb la depi l genyen plizyè sijè, li akòde avèk pèsòn ki genyen priyorite a. Nou genyen eu, Wesley, João. Eu se premyè pèsòn, eu vin avan. Wesley, twazyèm pèsòn sengilye. João, twazyèm pèsòn sengilye. Ebyen, yon sèl eu siyifi ki se premyè pèsòn di sengilye a. Men difè ke eu vini avan, li gen priyorite si tout lòt yo. Ebyen, pou sela, vèb la dwe ekri a la première personne du pluriel. Ebyen, kounye a, nou pral ekri vèb falar a la première personne du pluriel. Pa bliye, pou nou ekri vèb falar a la première personne du pluriel, n ap jis pran radikal vèb la, epi n ap ajoute amos. N ap di eu, o Wesley, e o João falamos. Falamos. Inglês. Ok? M espere ke nou te konprann egzèsis la. Ebyen, nou menm sa nou gen pou nou fè, se pou nou byen memorize egzèsis la. Egzèsis la ap pèmèt nou fè akò lè n ap pale. Paske nou pa ka nan yon peyi pou w ap pale tout tan se erè w ap fè. Li pa bon konsa. Si toutfwa w apèn rantre nan peyi a pa gen pwoblèm, men depi w kòmanse gen tan nan peyi a, gen de ti erè fòk ou evite, fòk ou evite fè. Ok? Ebyen, m espere ke nou te konprann li. Si gen kèk ti bagay ki pa ale byen pou nou, na kite l nan kòmantè a pou mwen. Ok? Mèsi pou pasyans ou te pran t ap gade nou. M espere ke ou konprann. Ebyen, si w te renmen videyo a, pa bliye kite ti kòmantè w, ban nou ti like la, ede nou pataje videyo yo konsa Bondye p ap manke pa beni w. Se te frè w Patrick number one.